efektivman, Pierre René René, mwen remèsye ou pou opòtinite ou ban mwen pou m kab atire atansyon otorite sanitè yo nan ministè de la sante, MSPP. E samdi swa, genyen yon dam 35 lane ki te an detrès respiratwa nan lopital Immaculée Port-de-Paix, ki se lopital leta, sa nou rele lopital piblik la. E ke ka l te nesesite yon bonbòn doksijèn, e bonbòn doksijèn nan vann 5000 goud nan lopital la, e yo te refize administre bonbòn doksijèn nan pou dam nan. Genyen 2 malad ki nan sal la, yo, a yo 2 a, yo kotize yo chak a wotè de 1250 goud, sa fè dam nan jwenn 2500 goud, li manke 2500 goud, epi responsab la deside pa bay oksijèn nan, paske dam nan pa gen tout kòb la. E a la suite de ça, dam nan mouri. Dam sa te akonpanye d'on ti pitit, on ti fi, ki twomatize, ki gen 12 lane, epi mari l ki son avèg, on non-vwayan, ki te la nan lopital la. Alò, e sa revòlte konsyans on pakèt sitwayen nan vil la, e nou menm, e sa yo se de sitiyasyon ki rive prèske chak jou nan lopital Immaculée, ki son lopital ki an mòd pilòt otomatik. Sètadi, son lopital k ap dirije pa de wobo, de moun ki gen yon entèlijans atifisyèl sou yo, ki pa kapab bay, se tankou son boutik li ye. Ou vin achte, fò w bay kòb la, etsetera. Donk sa revòlte m kòm jenn gason e kòm jounalis. Nou di n ap pale nan pi wo nivo pou di otorite yo men kisa k ap pase. Men fò m raple w, Pierre René René, alò Guerrier de Sel, genyen on enfòmasyon ke m kwè Rock Jouvens Clavel te bay. Gon on aparèy ke yo rele nan tèm teknik lan jeneratè doksijèn ke gouvènman ayisyen an voye nan Nòdwès. Nòmalman, li ta sanse ale nan lopital sa, ki se lopital leta, ki se pi gran sant ospitalye piblik nan depatman Nòdwès la. Kisa otorite yo fè? Otorite sanitè depatmantal yo avèk direksyon jeneral nan ministè sante piblik, yo deside al depoze aparèy sa nan yon lopital prive ki rele Beraka, yon sant ospitalye prive. E lopital Beraka ap jenere oksijèn nan avèk aparèy sa ke Leta ayisyen achte avèk kòb nou yo, kòb resèt yo, epi yo mete l nan lopital la ki vann bonbòn nan 3500 goud, 700 dola. Donk sa vle di lopital Imakile ap achte bonbòn yo nan men lopital prive sa, aparèy la se pou Leta li ta sanse pou li, oubyen l achte l deyò a ant 700 dola a 800 dola, epi y al revann li pou lopital Imakile fè ant 200 a 300 dola sou li. Donk li vin tounen yon biznik, yon boutik, e sa fè anpil moun ki vin lopital la, ki pa gen, se de vilnerab, ki pa gen mwayen pou yo pa jwenn 5000 goud la, epi yo neglije, yo mouri pou sa. E sa m ap pale la, se yon sitiyasyon ki pase. Mwen te lopital la, mwen te wè dam nan an detrès respiratwa, paske m te gen yon pwòch mwen ki te aksidan moto. Donk, mwen deplase al chache yon bagay pou li. 15 minit pli ta, lè m retounen, dam nan mouri. Wè tout moun olam, e kisa k pase? Donk, lefèt ke l pa ka jwenn lòt 500 dola a, donk, yo kite l mouri, yo pa ba l oksijèn nan. Men, ou ta renmen, m ta renmen w konprann, Guerrier Ducel, se 2 malad ki met ansanm, yo ba l 50 dola. Donk, e sa se yon sitiyasyon ekstrèmman grav. Nou mande otorite yo nan nivo, nan MSP, Ministè Sante Piblik, se prese rapatriye aparèy sa a ki se lajan mwen menm avè w e tout popilasyon an ki pou yo mete l nan lopital Imakile, epi pou yo mande ke si lopital la sispann fonksyone an boutik. Li pa posib pou kite yon moun mouri paske li pa gen 2500 goud pou l achte yon bonbòn oksijèn oubyen 5000 goud. Li pa posib, kòmsi se pri lavi yon moun sa. Li revòltan. Nou mande prezidan Jovenel tou, ki gon bon pase nan Pòdpè, nan Nòdwès la, pou prese prese li pase enstriksyon pou yo rapatriye materyèl sa mete l nan lopital la e pou yo administre oksijèn gratitman a popilasyon Nòdwès la. Mèsi anpil, Daniel Loriston. Bon lajounen. Mèsi, Kerry. Vwala, nou pral rive nan espas pou n al pran korespondan nou yo avèk nòt sa ki apèn tonbe, ki sòti nan ministè kilti ak kominikasyon ki di li aprann ak anpil pa vwa laprès, nan dat 13 septanm 2020, ke Radyo Tele Karayib an danje e gen gwo menas sou do l. Ministè kilti ak kominikasyon solisite bò kote otorite konpetant yo yon entèvansyon ijant ki vize pwoteje Radyo Tele Karayib nan nouvèl sitiyasyon sa. Ministè kilti ak kominikasyon raple a tout moun ki vle tande sa ke laprès li lib pou egzèse misyon l nan kad respè nòm etik ou deyontolojik yo e nan sans sa, nan egzèsis pwofesyon an. Donk, pèsonn medya, kèlkeswa ni jounalis, kèlkeswa. kèlkeswa, donk yo pa dwe enkyete. Ministè kilti ak kominikasyon sezi okazyon sa pou lanse yon apèl o kalm ak serenite. Pradel Henriquez, minis. Yon minit ak ansyen senatè Sid Yvon Busseret ki se DG EPPLS ki li menm vle lanse yon apèl la puiske ta genyen menas sou do l oubyen sou enstitisyon l ap dirije an. Bonjou, direktè. Bonjou Guerrier Decel, bonjou Pierre-Renel, tout ekip Radio Caraïbes la. Wi, se maten an lè m leve, e sekirite mwen di m yo wè nan baryè mwen gen grafiti ki make DG Fantom 509 pa bliye w. E mwen m te deja fè lobjè de menas 509 swit a tèren Dèlma 33 bò Chalòm nan, ki te anvayi pa yon gwoup ki te idantifye yo de 509, ak lòt moun tou. Ok, kounye la, nou te fè plizyè entèvansyon nan radyo sou sa. Men jodi a, vi a jan sitiyasyon an, nou wè sa k pase nan jou yo, sa k pase samdi a nan tout lari Pòtoprens, machin brile, e nan mi yo, yo make 509. Mwen m pa di vrèman se 509, paske peyi Dayiti tèlman gen yon bagay ladan, nenpòt moun ka ekri yon bagay li di se tèl moun, epi se pa li li ye vre. Alò se poutèt rezon sa, mwen menm, mwen denonse sa, kòm yo make 509 DG pa bliye ou, e nou konnen lò 509 nan lari a kisa k fèt, e vye asasina, krim k ap fèt nan lari a. Alò jodi a la, mwen alète opinyon nasyonal, entènasyonal la, tout sosyete a, tout moun an jeneral, ke lavi mwen la, fanmi mwen, tout la sou kont nèg 509 yo, paske se sa yo make, e mwen menm m ap pote plent fòmèl jodi a kont X. M pa X, paske m pa idantifye ni Pyè ni Jak ki 509, men m ap pote l kont X, men avèk ant parantèz 509, paske se sa k make nan mi an, yo pa make lòt anyen. Paske mwen menm, kisa m ap fè? Prezidan de la Repiblik la, nan pwomès kanpay li, li te di lò l rive prezidan, l ap konstwi lojman pou polisye, anseyan, enfimyè, paske kategori sa yo travay trè di e yo pa gen gwo lajan pou y anfème yon kay 200, yon lojman 200. Ebyen nou travay anpil nwit e jou, depi 3 zan n ap travay pou pwogram sa, men pwogram nan pral demare la, m te di l demare deja, travay pou konstwi 600 apateman nan tèren Cinéas, a pwoksimite palè minisipal Dèlma pou polisye. E nou di nou pral gen lòt 600 ankò pral konstwi ankò sou yon tèren bò Chalòm nan, e m kwè sa e pa mal ye, sa se byen. Lè w wè polisye kounye a pa gen lajan vrèman, kay chè, yo pa ka peye yon bon kay, yon bon kote pou y abite. Ebyen, si jodi a gen yon pwogram n ap konstwi kay pou polisye, m pa kwè sa ta vin yon bagay mal. N a gen pou n resevwa, n a gen pou n resevwa sou dosye sa. Donk, mesaj lan li pase, nou oblije al resevwa korespondan nou yo. Mèsi anpil, direktè. Ok, mèsi. Dakò, n a gen pou n resevwa sou dosye sa, piske lansman li deja fèt. An nou ale resevwa korespondan nou yo. Nou prale Jeremi dabò ak Frankel Maginaire. E aprè, n a genyen pou nou ale Senmak ak Frantz Augustin. E n ap genyen pou nou pale ak André Yves Rameau, hein, ki ansanm avèk nou nan estidyo. E piske jodi an fè 16 lane depi Radyo Mozayik, depi Guyane, ap retransmèt jounal Premye Okazyon e egalman ranmase ak plizyè lòt emisyon ankò nan Radyo Karayib. Frankel Maginaire, bonjou. Alo, Frankel? Alo? Alo? Nou pa rive jwenn Frankel Maginaire, ban nou ale rejwenn Frantz Augustin depi Senmak pou vire won ak korespondan nou yo byen rapidman. Frantz Augustin ki se korespondan nou nan Senmak. Genyen EDH, moun nan La Fleur du Chêne ap mande pou EDH ba yo yon ti kouran souple, piske depi kèk jou yo pa gen kouran e vòlè anvayi yo. Frantz Augustin, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun ki branche Gran Boulva sou radyo Latibonit nan Senmak, radyo Delta, L'Union ak radyo Tele Dezam nan Vèrèt. Pa gen okenn mezi serye Leta ayisyen via ministè edikasyon nasyonal pran pou retire elèv lekòl yo nan lari an nan kad seri manifestasyon swa liseyen yo ak elèv lekòl nasyonal yo k ap reklame anseyan nan sal de klas yo. Se konsta FEBA, Federasyon Edikatè ak edikatris Ba Latibonit ki afilye nan CNEH di yo fè. Nan yon pwennprès yo bay ayè dimanch 13 septanm lan nan lekòl primè espesyal Senmak, dirijan FEBAH yo di transfè alatèt divès sendika anseyan ak manda darè ki lage kont sèten lòt, ajoute ak revandikasyon anseyan yo ki toujou pa janm satisfè, montre aklè envitasyon minis edikasyon nasyonal lan fè ak ansanm sendika anseyan yo pou negosye pou jwenn yon pwoblèm, pou jwenn yon solisyon nan pwoblèm yo, pa kanpe sou anyen. E yo lanse apèl sa a. Honoré Saint Jean se prezidan FEBAH. Fédération des éducateurs, éducatrices du Bas-Artibonite, affiliée à la CNEH, n ap mande, si pou gen negosyasyon, fòk yo prese retounen responsab sendika sa yo nan pòs yo. Magalie Georges pou CNEH e Wilbert Franck pou UNOE. Prese retire manda pou arete chèf sendikalis Josué Mérilien. Nou mande pou gouvènman an, Moïse Jean la, tande kri elèv yo k ap mande pwofesè ki pou travay avèk yo. Yon pwofesè lekòl jodi a pa ka viv ak 10 000 goud. Federasyon edikatè ak edikatris Ba Latibonit mande anseyan nan tout peyi an rete mobilize jiskaske sa yo rele Leta tèt rèd lan reponn a revandikasyon yo. Frantz Augustin Senmak, Caraïbes FM. Mèsi anpil Frantz Augustin ki t ap fè enfòme n depi Senmak. Nou pral retwouve Frankel Maginaire depi Jeremi. Frankel Maginaire ki ap pral ban nou tout dènye enfòmasyon sou zòn sa. Wi, Frankel, bonjou. Wi, alo. Bonjou, Frankel. Bonjou Guerrier e bonjou tout fidèl oditè ki branche Boulva atravè Tera FM de menm ke CND FM. Premye aspè an, ann pran konsyans de eta nou lan fason n aprann engratitid pa rapò a byenfetè nou yo devan je kominote entènasyonal la, egzanp vwazen nou yo ki se dominiken, endividi san fwa ni lwa nan moman an majorite a fè silans, vwala ke bandi degize ap fè menas pou detwi yon senbòl demokrasi ki se Radyo Televizyon Karayib FM, yon espas lib nan tout sektè sosyete a ayisyèn nan. Nan sans sa, majorite a nan Grandans mande DG PNH lan, mesye Rameau, minis jistis lan, mesye Vincent, sekretè deta sekirite piblik lan, PM nan, e OPC, li menm ki ap fè yon bon travay an tèm dekilib, pou ke yo menm tou yo plase mo pa yo, e kontrèman a kesyon ki gen a wè avèk menas yo. Sekirite fizik bilding nan, yo reklame sa, ki nan riyèl Chavann nan, nan Pòtoprens, pèsonèl yo, tankou jounalis yo, pou ke fanmi yo, de menm ke byen yo, e pou ke yon branch cheve pa rache nan tèt yo. Ann pale de moman an, Guerrier, pa rapò a kesyon ki gen a wè avèk vil Jeremi. Depi ayè, abitan nan bòd nan banlye Jeremi bloke wout la, kote ke yo ap boule kawotchou. Nan moman n ap pale la, yo toujou ap fè menas e pou reklame reyabilitasyon twonson sa a, ki se Jeremi, kote ke moun yo nan uityèm difikilte. E gen kesyon ki gen a wè avèk edikasyon tou. Gen pwofesè yo menm ki anonse maten an, y ap sou beton an de fason pou kontinye mouvman yo ki se reklame bon jan kondisyon salè, travay, tout sa yo avèk tout yon seri de lòt egzijans. E nan objektif pou amelyore kondisyon de vi mas pèp lan, peyizan yo ak pou fè respekte otorite Leta nan kad aplikasyon lalwa, minis komès ak endistri a, mesye Jonas Coffy, alatèt yon delegasyon reyalize yon virewon atravè kèk komin depatman Grandans lan, espesyalman chèflye depatman an Jeremi, chita pale ak manm chanm komès ak endistri Grandans, pèsonèl administratif direksyon MCI Grandans tankou direktris lan madam Roselor Aubourg, enspektè yo ki gen pou misyon fè enspeksyon nan makèt yo, gran depo yo, wè aske pri yo pwodui premye nesesite yo afiche an goud, kontwole etajè yo, veye kalite pwodui yo, tout sa. Konsa genyen tou ki genyen minis lan, li menm ki ankouraje kominote Grandansèz la pou ke yo gade kal yo jan ke yo te deja fè sa, prezidan an, gouvèneman an ap travay pou byennèt yo. San tranzisyon, Guerrier nou nan komin Pestel, premyè seksyon Bènagous, avèk nou Chadrack li menm Joseph, eskize, Chadrack li menm ki se prezidan AKFLB, e li menm k ap di nou inisyativ ke yo pran de fason pou charye revandikasyon popilasyon an lan zòn sa a. Association qui visait le développement communautaire. En tant que président, donk, nou idantifye yon ansanm de pwoblèm nan komin nan. Pa egzanp, infrastructure routière. Les trois axes qui mènent à Pestel, ebyen, se twa aks ki difisilman pèmèt moun aksede a Pestel. Donk, jodi a, nou inogire biwo AKFLP ki te lanse le 8 juin dernier. Asosyasyon an te lanse Pestel. Donk, jodi a, nou inogire biwo a. Nou rantre danble nan batay pou le changement. Pa eskize nou pou kalite son Frankel Maginel la ki pa fin twò kòdyòm. Nou prale Jakmèl ak Elie Larveus. Elie, bonjour. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou oditris ak oditè Radio Caraïbes. Nou leve nan vil Jakmèl, kote divès lekòl ki nan moman sa, se moman yo ap fè egzamen pou ta rive boukle ane akademik 19-20 an. E menm si revandikasyon anseyan yo toujou kenbe e yo menm anonse jodi a, y ap genyen pou entèvni yon ènyèm fwa nan direksyon depatmantal evasyon an pou anpeche l fonksyone. E lòt enfòmasyon, genyen kazèk dezyèm seksyon Fon Melonsèl la ki se Dyebon Jis ki pèdi lavi li, se dlo, se rivyè Lagosin ki bote kazèk la nan moman li t ap tante pou janbe rivyè a. E kazèk la li mouri daprè prezidan asosyasyon kazèk Sidès yo, Sen Lwi Gomè, se nan moman li t ap vini nan vil la pou achte kèk sak siman pou te kapab rive amelyore yon ti twonson wout ki andomaje depi pasaj tanpèt twopikal Laura, malgre otorite yo te fè kazèk la anpil pwomès, men pwomès sa yo pa t janm kenbe, e sa lakòz kazèk la te rantre nan vil Jakmèl pou te vin achte kèk sak siman pou t al fè reparasyon yon ti twonson wout pou pèmèt pasaj, enben kazèk la rive pèdi lavi li nan ri. Nou pèdi kontak ak Elie Lorveus ki t ap enfòme n depi Jakmèl. N ap fini ak Georges Valens depi Okay. Valens, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, e nou salye tout moun ki ap tande n sou diferan estasyon radyo nan sid peyi a, tankou Le Bon FM Okay, Radyo Planèt, toujou Okay, Radyo Télé La Brise nan Kanperen e Radyo Fraternité nan nivo Port Salut. Aktivite yo n ap di demare nòmalman maten an la nan sid peyi a pou nouvèl semèn. Fidèl kretyen pwotestan yo te plizyè milye nan lari vil Okay yè dimanch 13 septanm 2020 an pou mande Leta ayisyen rantre dekrè ki bay masisi ak madivinèz dwa pou fonksyone lib e libè nan peyi a ak pèmèt timoun 16 lane granmoun pou fè sa yo vle. Nan bandwòl yo, Lig Pastè Sid Dayiti di non ak atik 362 ak 363 dekrè sa ki menase yo gwo pinisyon an ka ou yo ta refize aplike lalwa nan fè maryaj gason ak gason ou fanm ak fanm. Nan Kafou Orèl, mitan vil Okay, yo te delivre yon mesaj pou di non se twòp, Leta dwe respekte valè Bondye ak fason li mete pou moun viv nan peyi a. Yo te pwofite nan menm mesaj sa denonse sa yo rele sistèm enperyalis lan yo estime ki kreye tout divizyon ak pwoblèm ki egziste kouwè li la nan peyi Dayiti. Fòk nou di se yon mach ki te demare nan Kwa Kat Chemen, antre twazyèm vil peyi a, e ki t al siyone anpil ri pandan 3 zèdtan ke yo te fè, kote yo t ap chante, louwe e bay mesaj sikonstans. Anpil dirijan mouvman opozisyon nan Sid lan te prezan tou nan mach sila. Wè pa wè, Ayiti ap gen kouran 24.